Hi mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, se jou m sot nan jounen an, tèlman fè cho. Jodi a, chalè a rèd nèt, m pa konn sa k pase. Guys, m pa konn sa k pase. Jodi a chalè a rèd. Tout fenèt ouvè, chalè a still rèd. Ya, m di ban m tou fè ti videyo pou nou, pou m pale nou de afè yon timoun ki fèt isi an. Ki nasyonalite l ap genyen? Sa e videyo pou YouTube li ye. Ki nasyonalite l ap genyen? Si l ap koreyen oubyen l ap ayisyen. So, men anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, and ou menm ki poko fè l, ou mèt fè sa kounya, kounya, e kounya la menm, ou p ap regrèt, non non cheri, ou p ap regrèt. Donk, si se premye fwa w tonbe sou ti videyo m, pa neglije abòne, klike sou klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout nouvo videyo yo. And tout moun ki abòne deja yo, m ap redi nou mèsi ankò. Donk, m ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause. De retour après la pause. Ok, timoun. Videyo jodi a, jan m te di nou an, se èske si ou fè yon ti de etranje oubyen, ok, si ou fè yon timoun isi an, ki nasyonalite l ap ye? Èske l ap ayisyen oubyen l ap koreyen? M pral kòmanse dan le ka kote ke se de ayisyen ki fè timoun nan. M ap pran l avèk Ayiti, paske nou konnen se ayisyen nou ye. M ap pran l avèk Ayiti. Si se de ayisyen ki fè timoun nan, chalè a rèd. Wi. Wi, yon timoun ki fèt isi an, èske l ap koreyen oubyen ayisyen? N ap kòmanse dan le ka kote ke paran timoun nan, se manman timoun nan ayisyen, papa timoun nan ayisyen, men li fèt sou tè Kore a. Dan le tan, nan sans sa, kote ke de paran timoun yo ayisyen, li fèt sou tè Kore a, timoun nan ap gen paspò ayisyen. Lè timoun nan fin fèt, w ap voye paspò l al fèt Japon, paske se anbasad ki Ayiti ki genyen ki pi pre nou Kore. Paske nou toujou tande, nou toujou ap di w, w ap voye, si w gen nenpòt papye w ap fè, w ap voye al fè l nan anbasad ki pi pre w la. Donk, se li menm w ap genyen, se li menm w ap ka fè pou anbasad Kore. Dan se ka, w ap voye paspò timoun nan al fèt Japon, kote ke w ap bezwen sètifika de nesans lan, w ap voye l, epi y ap voye paspò a pou ou apeprè yon, m pa konnen, yon mwa, m pa konnen konbyen tan sa ap pran, w ap jwenn paspò timoun nan. Donk, paspò a ap ekri Repiblik Dayiti, menm jan ak paspò nou an, menm jan avèk paspò nou genyen an. Apre sa, la, anndan l ap ekri ke timoun nan fèt Kore, e paspò a fèt Japon. Men, timoun nan ka vin reklame nasyonalite koreyèn nan. Timoun nan ka vin reklame nasyonalite koreyèn nan a laj de 18, apre 18 an jiska 22 zan. Donk, apre li fin fete 18èm anivèsè li e avan li fete 22èm anivèsè li, timoun nan ka vin reklame timoun nan ka vin reklame nasyonalite koreyèn nan. Dan le ka kote ke timoun nan fèt tou de yon paran, pa egzanp, ayisyen e yon paran koreyen, timoun sa l ap ayisyano-koreyen, men l ap ayisyano-koreyen, men l ap gen paspò ayisyen an, e l ap, se menm toujou menm pwosesis lan tou l ap fè pou si li bezwen paspò koreyen an. Sa l ap bezwen kounye a pou paspò koreyen an, a laj de 18, apre 18èm anivèsè li e avan 22èm anivèsè li, li genyen pou li antre, li mèt pa t nan peyi a, depi nan paspò li te fèt isi an, depi tout afè l montre ke l te fèt isi an, li ka vin reklame l. Men fason l ka vin reklame l, lè l tounen, dan le ka ke se yon gason, l ap genyen pou l fè sèvis militè lan. Pou nou konnen sèvis militè lan, li obligatwa pou tout Koreyen fè l isi a. Donk, piske li obligatwa pou tout Koreyen fè l, donk, on timoun ou fèt isi an, menm si e de etranje l ye, men on timoun ou fèt isi an, depi w ap vin reklame nasyonalite koreyèn nan. y ap mande sèvis militè lan ki dire 18 mwa. Sa se pou yon gason, paske se gason yo ki fè l. Donk, y ap mande pou fè l ki dire 18 mwa. Epi m t ap gade yon videyo kote ke yon Koreyen, yon franko-koreyen t ap pale, li t ap di li menm li fè sèvis militè lan. Li di ke dans le cas ke ou pa vle fè sèvis militè lan, men ou vle gen paspò koreyen an, men ou vle gen paspò koreyen an, w ap pran 3 zan prizon. Donk, swa ou fè sèvis militè lan ki dire 18 mwa, sa ki yon jan pi fasil, olye ke w al pran 3 zan prizon pou w ka gen nasyonalite koreyèn nan. Donk, se fason sa on timoun isi an, se konsa on timoun isi a ka vin gen nasyonalite koreyèn nan. E pou pa rapò avèk yon moun ki ka natiralize, wi, on moun ka natiralize isi a, men li yon jan difisil, li yon jan difisil pou yon moun natiralize isi a. Dans le cas kote ke timoun nan te fèt isi a, ok, li ka vini. Sitou, naturalizasyon an, gen fason ka natiralize. Pa egzanp, si ou gen yon byen nan peyi a, pa egzanp, ou envesti nan peyi a, nan yon sans ou gen antrepriz, ou gen biznis, ou gen tout bagay sa yo, ou ka gen nasyonal, yo ka vin ba ou l, men fòk ou gen 5 an konsekitif nan peyi a. E di ou gen 5 an, ou pa janm kite peyi a ditou. 5 dènye ane avan w al mande l la, ou pa dwe janm kite peyi a. So, mes amours, m panse m di sa m ap di a briyèvman paske m fatige, m cho. So, se la m ap fini avèk ti videyo a. M konnen videyo a pa long. Se la m ap fini avèk ti videyo a. M ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya e kounya la menm, nou p ap regrèt. M garanti nou sa, nou p ap regrèt. N ap rewè byento nan yon nouvo videyo. Videyo. Abòne kounya, ou p ap regrèt cheri, abòne kounya. So timoun li tèlman fè cho. M sezi. Lè l fè chalè isi a, l fè chalè pou de bon. Epi li gentan nenpòt 5 è, wi. M ale, m ale, m ale, m ale.